a gen kòb li, li fè biznis li kote l vle. Ou konprann? Nèg la fè biznis li kote l vle. Anpil nèg ap kritike Roody Roodboy, ap di ke Roody Roodboy pa t dwe fè store an Repiblik Dominikèn. Si yon nèg pa nan tout sa ki wrong k ap pase nan peyi sa la, si yon nèg pa nan dil oubyen ou pa nan masisi, ou pa nan kokayin, m pa konnen, èske yon nèg pral envèsti kòb ou la? Brèf, m te di ke m p ap rete nan sijè sa, paske jodi an se lendi, se jou pou nou bay tout sa k pase pandan wikenn nan, tout enfòmasyon ki fè aktyalite pandan wikenn nan. Se kòman wikenn nan te ye, e pou wikenn sa a te gen anpil ti aktivite wi, te gen anpil ti bagay nan HMI la pou wikenn nan. E gen, kòman misye rele ankò? Oswald. Oswald, misye ki marye, sa gen kèk jou ke, depi kèk jou misye ap lage ti foto la. Gen anpil ti limena pa bò isit ki te reve gen Oswald nan men yo. E misye marye. Misye ki pa sispann afiche l la ti madanm li. E se yon gwo kou, se yon gwo kou, gen anpil moun la se vant mare. Depi lè misye fin marye a, gen anpil moun, gon moun, gon atis m konnen la se vant mare. Se vant mare. Bagay tèt chaje nèt menn. Oh my God! Gen anpil moun la m di n se vant mare depi lè Oswald misye fin marye a. Epi gen Fednaelle, Fednaelle bèl videyo, bèl videyo, felisitasyon Fedlion, felisitasyon, m renmen, m renmen, m renmen vibe ki nan videyo Koko w la. E m renmen vibe ki nan videyo Koko w la. E m p ap pale de sa non, m p ap pale de sa men sof ke m konnen pwal gen zen nan vil la. Pwal gen zen nan vil la. Videyo sa nice, very nice e m panse ke videyo sa ap rive sou nou. E videyo Koko, Fednaelle, good job, bon travay. M panse ke e menm lè ke gen anpil ti bagay pou nou ta pale de videyo an, men e se yon bèl videyo men. Se yon bèl videyo, bèl, bèl, bèl bagay, bèl bagay, bèl reyalizasyon. Epi gen Fantom, Fantom ki fè deklarasyon toujou de sa n t ap pale a. De sa n t ap pale, misye di ke e kriz peyi an la, li wè nèg yo vle boule tout peyi an. Men mesye, peyi sa a mesye, peyi an vrèman, moun pa ka viv nan peyi sa a. Moun pa ka viv nan peyi sa a. Jodi a w leve, yon bò ap frape, demen w leve, lòt bò ap frape. Lè se pa zòn sid k ap frape, kounye a se zòn nò k ap frape. On bon maten w leve w pral travay epi nèg di tou kareman a monchè ou pap ka soti. E nèg yo gen kle peyi a nan men yo de tout fason ti mesye, ti mesye jere bagay yo, jere bagay yo leta. M panse lè on nèg gen responsablite nan men w, lè on pèp vote w yo ba w on vòt, ou sipoze fè travay ke yo ba w fè a. W ap takse m pou tout ti bagay. M panse ke ou garanti m sekirite. Nou fini pa reyalize ke nou menm pèp ayisyen, m pa wè pèp ki aksepte viv konsa pase nou. Nèg yo pa ban n kouran, n achte pano solè nou, n achte invètè n, nou reziye n. Yo pa ba nou manje, nou degaje n, nou travèse an Repiblik Dominikèn sou fwontyè n al achte l a pri bon mache, nou kenbe kanmenm. Yo pa ba nou dlo, nou reziye n achte kamyon dlo a. Yo pa ba n lopital, nou bat nou gon viza, si n pa ka al pran swen an nan gran peyi nou travèse sou fwontyè an Repiblik Dominikèn n al pran l. Men mesye, sekirite a se pa Sendomeng ki pou vin ba nou l non. Se pa Sendomeng ki pou vin bay sekirite a. M panse ke lè dirijan mesye, lè gwo palto, fon jan mesye. Ban moun chans, ba moun yon chans pou yo viv nan peyi sa a mesye. E nèg ki gen zam nan men yo tou, mesye fò nou kòmanse pran konsyans tou pou nou wè ke nou pa kab detwi moun ki sanble avè nou. Si n te ka fon ti vire zam nan tou piti sou moun kòmsi k ap byen pase yo, moun kòmsi ki mete n nan sa n ye a, m panse ke l t ap meyè. Fantom ki fè deklarasyon ki di ke li wè nèg yo ap boule peyi an, e menm si nèg yo ta boule tout sa k gen nan peyi a, depi yo ta boule youn nan biznis li, e tout nèg ki ta patisipe nan sa ap mouri. Se yon deklarasyon ki fè w wè ke atis lan kote l ye an li fristre. E pa gen moun la k ap viv la ki ka di m ke l pa fristre de sa k ap pase nan peyi a la. E jiskaprezan, nèg ap fè e defè, Leta still la pa di anyen. Pa gen pèsòn ki di anyen. Donk, sa montre nou ke nou livre vrèman a nou menm. Anpil atis nan moman an chwazi al viv an Repiblik Dominikèn. Gon atis m konnen misye. Atis sa al travèse sou fwontyè. Yo kenbe misye menn. Misye te misye misye te bezwen yon viza pou l te travèse. Men malerezman misye pa gentan jwenn viza a. E misye al pase pa kontrebann e ke yo kenbe misye. Menm jan ak aktris la. Yon pakèt nan, yon pakèt atis la k pa gen viza. K ap viv Sendomeng la k pa gen viza. Ou konprann ki just travèse sou fwontyè. Ann rete la paske gen anpil ti bagay pou n anonse. Gen Blondedy Ferdinand ki anonse albòm li. Gen anpil moun k ap mande pou Wendyy sou albòm sa. E m ta renmen ke Blondedy, albòm sa pa yon albòm foto, paske gen anpil albòm ki sòti la, gen anpil atis ki sòti albòm. E m panse ke m ap fè yon, m ap fè yon show pou m bay yon ansanm albòm ki sòti ki pa mache. Se plis postè yo ki fè hit. Sa fè m sonje Top EX. Non monchè, Fantom pa, Fantom pa konsa papa. Fantom toujou gon 2 grenn mizik ki fè hit sou albòm li. Non, non m di w mon frè, Fantom pa konsa. Albòm Fantom yo, ah. Zanmi, zanmi m di w Fantom pa konsa. Se albòm Top EX la, albòm Top EX la. E ki, e postè a ki te mache plis. Epi w ap bat kò w pase atis sa. Blondedy bonne chance chérie e m panse ke D-perfect li ap baw yon kout men e ou gen tout chans la pou fon bèl album dayè fanatik ou avèw tout moun avèw ou gen anpil moun dèyèw e bat pou soti yon trè bon pwodwi menm lè gen anpil nèg ki pral eseye baw ti bòykòt la kanmenm men bat pou soti yon trè bon pwodwi e kap rive sou moun yo. Epi pou n fini nan dosye wikenn yo, se Wendyy ki anonse definitivman live li 22 out k ap vini la avèk Bigo Production k ap asire tout difizyon yo nèt. Antouka nou swete bòn chans, n ap tann live sa, n ap tann moman an 22 out k ap vini la, n ap tann sa k pral pase. Sèl bagay, depi l mal pase n ap di l. Depi l mal pase n ap di l. Ok. Depi l mal pase nou se premye moun k ap di l. Extime Production, nou fè videyo, nou fè tout sa ou bezwen. Toujou rete konekte avèk nou pou tout news nan HMI la.